Mwen salye tout zanmi se Teklik yo, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout oke. Pa bò kote pa m, gras a Dye, mwen kapab di mwen anfòm, mwen byen gras a Dye. E sesi, mwen kwè tou nou menm ki ap gade videyo a la, nou byen tou, paske nou fè gran Jewova a konfyans, nou konnen je l pap janm soti sou nou, pwoteksyon li se yon pwoteksyon ki san parèy, konsa nou kapab di nou byen paske nou kwè nan li. Fò m di w byen, nan videyo jodi a nou pral ba w kèlke konsèy konsènan de mod de operasyon ke Direksyon Jeneral Migrasyon oubyen pou n di imigrasyon ap fè nan lari a. Paske si nou konsidere byen, Youn nan pi gwo pwoblèm nou kapab di n ap konfwonte anndan peyi a se pwoblèm imigrasyon an. Paske fason e sistèm nan desine a, li vrèman difisil pou nou menm Ayisyen antre nan peyi a avèk yon paspò aprè 30 jou pou n pa ilegal. Nou konnen byen, depi nou ap travèse fwontyè a, nan so ke y ap mete rantre pou nou an, yo tou mete, yo di se 30 jou nou kapab fè nan peyi a. Kidonk, depi sou 31 jou, yo konsidere nou kòm ilegal nan peyi a. Depi ajan imigrasyon yo rankontre ansanm avèk nou, yo verifye paspò nou, nou gen plis ke 30 jou nan peyi a, destinasyon an se dèyè fwontyè a ke yo pral lage nou. Lage nou dèyè fwontyè a, sa pa ta di kont. Se tretman nou ap pran nan men yo a, depi lè ke yo kenbe w la pou jiskaske ou rive dèyè fwontyè a. Se yon esperyans mwen pa ta swete pèsòn fè l, paske se pa yon esperyans ki dous lè ke ou tande imigrasyon pran w lan. Lè imigrasyon pran w, fò m di w, si ke ou pa yon moun ki abitye avèk yon seri de domèn, premye semèn imigrasyon pran w lan, w ap malad. Kote ke ou pral dòmi an, sant ke ou pral respire, kote yo pral mete w dòmi an, depi anndan machin nan, sant sa pa ka pa fè w malad. Ou pral malad. Se sa k fè m di w, mwen pa ta renmen w fè esperyans la. Men, pou w pa pase nan esperyans la, ou menm ou oblije pridan, ou oblije konn kòman yo fonksyone. Fò m di w byen, pou le moman, li vrèman difisil pou w kapab pran prekosyon an. Malgre gwoup WhatsApp yo ap fonksyone, k ap ba w enfòmasyon sou kòman, sou kote imigrasyon ye, men fò m di w byen, sa pa anpeche nou viktim de imigrasyon. Jan ke n te di w la, jou dimanch se jou pou pran plis prekosyon nan lari a, paske se jou sa a imigrasyon travay kòmsi de fason pli senp, yo pran w pli byen san fòse. Ki lè imigrasyon sot nan lari? Ki orè yo? Ban m di w byen, gen 3 gwoup ki fonksyone nan migrasyon. Migrasyon kòmanse fonksyone depi 4 è di maten pou jiska 10 zè di swa. Ou sezi tande sa? 4 è di maten jiska 10 zè di swa, imigrasyon kite lari a. Paske yo divize l an 3 gwoup. Gen yon gwoup ki sòti 4 è di maten ki ap antre a 10 zè. Pandan gwoup 10 zè a ap antre, gen youn k ap sòti a 10 zè a ki pral antre a 4 è. Wè li? 10 zè pou 4 è, gen youn ki ap sòti. Pandan sa 4 è a ap antre, gen youn ka 4 è tou k ap kite Direksyon Jeneral de Migrasyon ki pral tounen rantre jiska 10 zè di swa. Lasemèn, yo pa vrèman kòmsi sikile non, anpil fwa yo gen dwa rive nan pwen, yo kanpe, yo fè yon nonb de tan, apre sa, yo fè lè, yo rantre. Men, le dimanch, se yon jou ki frajil anpil. Le dimanch, imigrasyon prèske pa gen yon pwen fiks. Yo mache nan tout ti machin y ap voye je yo, menm machin prive vit filme depi w nan ti blokis yo ap vin teke vit ou pou yo fè w desann vit pou yo wè kisa ki anndan l, kiyès ki ladan l. Kidonk, jou dimanch se jou pou w pran plis prekosyon. Si ke ou pa bezwen lari a, le dimanch, pa fè l. Pito plis soti la semèn. Anvan w sòti, ou verifye gwoup WhatsApp ou, ou konnen ki kote imigrasyon w stab, a ki kote ou pa stab. Lè sa plizoumwen ou gen kontwòl lari a, ou ka sòti. Men le dimanch, li vrèman difisil pase migrasyon ap sòti sou nan tout pwen, nan tout ti kwen, yo ap sòti, yo kapab rankontre ansanm avèk ou. Swa nan machin, swa pandan w ap desann machin nan, swa pandan w pral moute machin nan, nan pwen kote w pa t espere a, se la ke yo kapab jwenn ou. Pase le dimanch, lari a pa gen anpil moun. Yo gen kontwòl ou pli fasil. Depi machin nan ap vini de lwen, yo gentan kontwole ladan l. Yo gentan wè sa k ap pase ladan l. Men fò m di w, la semèn, machin yo konn foul, ajan migrasyon konn kanpe bò vit la, l fò se yon moun bò fenèt la, yo wè w, yo tou pran w. Men pa fasil, kòmsi lè machin yo boure moun konsa pou yo gen kontwòl tout moun ki anndan machin nan. Se sa k fè m di w, pran prekosyon le dimanch lè w ap sòti pou w konnen kòman w ap sòti. Pou ki rezon w ap sòti. Si w ap sòti san rezon, li posib pou w al pran souf dè fwontyè a. E nou pa ta swete sa pou pèsòn. Gen yon videyo mwen genyen sou chèn nan ki pale de mòd de fonksyonman gwoup WhatsApp yo. Pase gen anpil dezòd ki ap fèt sou gwoup yo ki fè ke nou pa ka jwi de enfòmasyon gwoup yo jan ke nou ta sipoze jwi l. Fò m di w byen, gwoup WhatsApp yo vrèman, vrèman itil. Men se si ke nou ap itilize l jan ke nou sipoze itilize l. M espere ke nou ap pran ti konsèy sa, nou ap mete l an pratik, yon fason ke pou nou pase ti tan nou ap pase an Repiblik Dominikèn nan san ke nou pa viktim de fenomèn imigrasyon an. Jou dimanch, se jou pou pran plis prekosyon. Pa sòti san bezwen. Si w ap sòti, veye kote w ap mete pye w, chèche enfòme anvan w deplase, rele mande sou wout ou, kòman sa ye, èske pa gen kèk choz ki ap pase sou wout la ki dwòl ou bezwen konnen. Sa li ap ede w anpil e w ap fè dal tan ke w ap fè nan peyi a, ou p ap viktim de malfrendeng sa yo ki rele imigrasyon an. Se te ti konsèy sa nou te gen pou ou, nou espere ke nou ap jwenn nou touswit pou yon lòt videyo. Babay. Abòne ak paj la.